Gen nan nou lè yo di nou abiye resan, met ti rad jenès sou nou, nou toujou ap di, oh my God, e granmoun m ye, m fin vann, m fin achte. Epi mari w ap ba w matlòt timoun. Epi mari w ap ba w matlòt ki te ka pitit ou. Ou pa vle met jenès sou ou menm. Poukisa? Hum? Eksplike m. 70% maryaj ayisyen oubyen relasyon ayisyèn ka repare si nou kiltive sansyalite feminin nou. N ap plenyen, n ap di nèg la kite kay la, l al jwenn yon lòt fanm. Men, èske w pa koupab? Ou kloure yon moumou sou ou, ou pa janm sòti. Ou toujou ap pale l de bil, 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 bil this, bill that. Ou pa panse moun nan tou li fatige? Ou pa panse moun nan tou l anvi yon atirans anndan pwòp kay li? Tande, fanm li pran deyò a, pa pi plis pase w non. Li gen dwa se yon ti pèpè konsa l met sou li menm jan avè m pou 20 dola. Epi sa w tande a la, l fè tèt mari w cho wi. Han! Ou panse se rad chè k sou yo? Non cheri. Ebyen, m ka konprann ou kretyèn gen rad ou pa ka mete. Men, ou ka mete l anndan sanktyè lakay ou. Si w konnen mari w renmen ti bout jip, ou met ti bout jip. Si w konnen l renmen ti bagay plake, mete l lè l ap sot travay pou l wè w avè l. Sa vle di yon ti konplè konsa ou pa te ka mete sou ou pou anndan kay lan, pou fè l etone. Gen nan nou, mari nou pa renmen mache avè nou nan lari, paske nou gen 30, 35 an, n ap abiye tankou se granmoun 50 an. Gen yon lè fò nou etone l tou. Etone l. Ok? Ba l anvi pou l ret bò kote w. Pale avè l avèk yon vwa diferan. Pa pale l de bil.